Zoup e zoup, bonswa, byenveni a lemisyon. Kòman w ye? Se yon plezi pou n gen w nan Guy Wewe Radio a aswè a. Misye rele telefòn nou anpil jiskaske l tonbe sou nou. Zoup e zoup, kòman w ye, men anfòm? On milyon respè Guy Wewe e m salye tout super branche k ap gade m aktyèlman la, kèlkeswa kote nan mond lan. E nòmalman, rezon, ou konnen ke mwen menm, mwen la, mwen nan, m kapab di m nan setyèm A, plis ankò, mwen nan senkyèm A, ou menm ki nan uityèm nan, m oblije avanse vin jwenn ou. Paske se tout anbranchman k pou fèt nòmalman pou n kapab reyose kilti ayisyèn nan. E s on sèl la, li tèt kèlkeswa branch la, men tout se ayisyen, e nou tout ap fè on sèl travay la. E se tèt ansanm nan k pral pèmèt ki nòmalman pou yo wè imaj nou nan yon lòt fason diferan. M pral di w bagay la, m pa konn si m ap ere oubyen si moun ap dakò avè m. E l ap difisil pou yon moun ki sou rezo sosyo aktivman pou yo pa wè w omwen yon fwa. E yo wè m sou diferan, pafwa yo wè komedyen an, pafwa yo wè aktè a, pafwa yo wè powèt la. Bon, powèt la li ra. Yo pa wè bouzè a? Bouzè a, se pa youn bagay m vin vann jodi a. Bouzè a rete dirèkteman pou Facebook. Kounye a m vin vann Zoup en Zoup avèk talan. Ki espesyalman, ou konn sa m vle di w la. E sa k fè w ap wè tout sa ki gen buzz, w ap wè li pa gen hashtag Zoup en Zoup ladan, li lage tout kote. Ah, ok. Yeah. Ouais. Voilà, Zoup en Zoup, ou se yon nèg ki la, mwen k ap milite, ki angaje tou, se yon atis angaje ke w ye, paske gen anpil bagay ke w denonse k ap pase anndan peyi a. E pale n enpe de ou, kote w soti ann Ayiti, pou rive kote w ye a. E fè moun ki pa konnen w konnen byen, e militans ou nan domèn ke w ye a pou rive kote w ye a. E non pa mwen se Jean Pierre Jean Rickens, e non atis mwen se Zoup en Zoup. E mwen kòmanse jwe teyat depi lè mwen lekòl, m te ka di nan klas primè. E se menm teyat sa depi an senkyèm ki peye lekòl mwen. Tout kote m rive, tout kote m al lekòl, yo ban mwen bous. E sa vin ban m opòtinite nòmalman. Mwen jwi talan sa depi lè m lekòl. Apre sa, mwen vin ale nan lise Kafou, Louis Joseph Janvier, paske espesyalman talan li menm li devlope Kafou. E apre sa, m te vin pran fòmasyon pou teyat nan Akreli, toujou nan menm lise a, UNESCO te bay anpil atis e peye pou ba nou fòmasyon pou bagay teyat. Te gen Jacques Adler Jean Pierre, te gen yon bann lòt ankò ki te vin nan staff fòmasyon sa ki te vin ba nou fòmasyon. Mwen, m te tou nan teyat deja, paske m te konn jwe ansanm avèk Twoup Sak. Nou konn jwe Les 10 Hommes Noirs, e Twoup Sak te konn jwe yon bann lòt bagay ankò. E mwen tou kenbe branch teyat la. Epi m te vin fè twoup teyatral pa m, ki se twoup teyatral Sipriz, e ki te fonde 9 avril 2003. Sa vin koz ke m vin fè yon pakou ansanm avèk tout twoup la, antanke metè an sèn, moun ki prepare teyat, paske lè w pale de teyat la nòmalman, ou jwenn gen teyat modèn, gen teyat klasik, gen teyat popilè, gen teyat vodevil, gen teyat de fas. Tout sa yo gen yon branch diferan, ki sa w chwazi pou jwe. Nòmalman, pafwa lè w di moun nan, moun nan di w se yon komedyen, ou mande l si l jwe trajikomedi, èske li plis jwe komik oubyen si l jwe nan stil jesifwa. Bon, nòmalman konesans lan e nan liv li ye. Imedyatman ou renmen yon bagay, ou sipoze fè rechèch epi pou wè kijan w kapab apwofondi, paske chak tan w ap pale, fò w gen konesans de sa w ap pale a pou w kapab wè kijan w kapab ateri. Donk sa a se yon otodidak. E m pa ka di l otodidak paske m al lekòl, ou konprann sa m vle di w la, plis fòmasyon m vin pran o nivo entènasyonal lè m al Kalifòni a o nivo sinematografik kounye a. E kounye a m ap pale de karyè Ayiti a. E imedyatman apre sa, m kapab di m kòmanse ap jwe, yo kòmanse ap vann talan paske m te kòmanse vann tèks yo anndan lekòl. M se youn nan moun ki konn ap mache kite moun swiv kou pou mwen nan lise a. Epi nòmalman, m ap vann tèks 2 dola, 3 dola, 4 dola. Bon, epòk la, m potko menm gen kat didantite menm. Se nan MUCI m te premye al fè ti kanè mwen, paske nan MUCI ou kapab fè nenpòt ti kanè san okenn pwoblèm nòmalman. Epi la, m kòmanse alèd de elèv lise m ye, m gen aksè nan tout lise, mache vann tèks, bagay sa yo. Apre sa, mwen vin tèmine, jere, m vin jere mwayen, m vin pran kominikasyon, ki toujou nan menm branch mwen ye a, men m te toujou rete, pa t plis bezwen travay sou bagay sa. Se toujou jwenn yon pòt ouvè, yon pòt ouvè sou bagay teyat. Apre sa ankò, m byen kwè ke m te vin patisipe nan konkou reparasyon restitisyon. Se te an 2003 oubyen 2004, nan Palè Nasyonal. Epòk sa, m jwe Black Alex, se la m te rankontre tout bagay sa yo. E apre sa ankò, fini m fini, m sonje Brigard Anderson te ouvè pòt pou mwen tou. Se gras a Brigard, fè anpil moun konnen m tou. E m te chanpyon kòm meyè dizè nan Radyo Karayib. M pa t kwè epòk sa te ko gen televizyon an. Epi apre sa ankò, m te gen Jean Raymond, ki ou ka raple w Jean Raymond ki te mouri nan tranbleman de tè a, ki te fè yon emisyon ki te rele C'est mon opinion. m te nan staff sa yo tou, ap jwe avèk tout staff sa yo, ann al jwe nan Telemax, mwen jwe nan, m konn ansanm avèk Yonel Trouillot, nan Vandredi Literè, m konn nan Étoile Filante, m konn nan Bibliothèque Justin Lhérisson, epi m konn fè teyat de ri tou. M konn kòmanse jwe teyat depi Kafou, devan Omega, rive bò Sen Chal. M konn kòmanse jwe teyat tou depi Dèlma 33, rive bò Palè Nasyonal, epi jwe nan lari, jwe tout kote, paske teyat la nou pran l kòm yon vi. Se apre sa tou m vin gen chans nòmalman, e m te vin resevwa envitasyon, kounye a ki pral kòmanse avèk karyè entènasyonal mwen. E gen de tèks tou m konn pibliye nan Le Nouvelliste, paske depi lè Tikè fèk soti, m jwe lè Tikè fèk soti, lè Paul El Sadat fèk ale nan konkou Ticket Max, li chanpyon, m fache. M di, men, paske m te sipoze la, mwen m te plis wè konkou reparasyon, se restitisyon, se pi gwo konkou, se prezidan k ap fè l, se m al la m ap fè plis kòb. Kounye a, lè yo vin voye prezidan ale, konkou pa fèt. Kounye a, m di, ah, men fò m al pran chans mwen, epi kounye a m retounen ankò, paske m se yon moun, m kwè nan konpetisyon, e se konpetisyon ki pral fè m dekouvri feblès mwen. Kisa w fè ki pi bon pase m, kijan pou m travay. Se sa ki vin genyen. 2010, 2009, pou istwa, m al nan pou yo, m resevwa lèt m al reprezante Ayiti. M al anbasad, mwen jwenn viza. E 2009 la tou, m pa t ale. Rezon an, m pa t gen kòb biyè davyon an, m pa t gen kòb otèl. Sa vin koz ke nòmalman, m te rate okazyon an. Nan ki peyi? E m ta prale Los Angeles, California, Hollywood. M pa t ale. Epi, bon, chèf delegasyon an di, bon, Zoup, m pa ka fè anyen pou ou. Te gen madanm Viviane Gauthier, lè de Gauthier, yo di m, Zoup, ou pa bezwen fache non, pitit gason m. E n ap fè yon jan pou ou. Pa pale anpil non. Depi w jwenn, w ap rejwenn ankò. E al kot mesye a pale ansanm avè l. Kounye a, mesye a ban m yon resi, epi li di m, lòt ane, tout bagay. 2010 ankò, m ale, epi m te rankontre avèk Wyclef, King Kino, epi tout staff sa yo, yo di m, Zoup, pa gen pwoblèm, n ap peye otèl la pou n ap jere tout bagay. Epi te gen Lescouflair tou te ban m sipò, te gen Marie José Lassègue tou, tout moun sa yo. Epi m te vin jwenn American Airlines ki te ban m biyè davyon ale retou. Sa vin koz ke, epi konpè Filo te kanpe, defen konpè Filo te kanpe ansanm avè m tou. Epi kounye a mwen te ale nan konpetisyon an. Epi delegasyon te gen Nadège Telfort, te gen yon bann lòt moun ankò ki te nan delegasyon an. E bon, lè sa k te bèl nan istwa a, paske lè m rive nòmalman, ah, moun yo di, Zoupen, m pa konn sa Zoupen Zoup vin fè la, non. Zoupen Zoup dèyè viza l vini, m pa konprann anyen. Bon, yo pa menm twò gade m menm. Epi lè yo gade w a yon lòt ti moman, m fin pase, m al pèfòme, paske nou anpil nan delegasyon an. Chèf delegasyon pa gen tan pou l swiv nou tout k ap pèfòme. Epi lè yo gade wè m sot, yo gade wè anndan, tout moun gentan ap rele m, rele m, ap salye m, ap salye m, m di, kouman fè? Ah, men Zoupen Zoup, ou vin pou bon vre? M di, oh, m deja pase. Sa te vin rive ke m te rive nan semifinal. E bon, gen plis ke 50 peyi nòmalman ki te patisipe nan konpetisyon sa, plis ke sa toujou. Apre sa ankò, mwen vin chwazi rete isi, epi m te vin gen Best New Talent, m te retounen ankò. M chwazi rete isi, epi m di, bon, objektif mwen se te konpetisyon. Epi mwen retounen an 2016. 2016, mwen ranpòte 2 meday dò, yon meday silvè Los Angeles, California. Epi apre sa ankò, mwen di, bon, sa pa rete la. Mwen vin soti yon albòm pwezi, odyo, e lansman te fèt nan West Palm nan, epi m te trè medyatize, kote tout medya te kouvri mwen, espesyalman Lavwadlamerik, tout sa yo. Epi apre sa ankò, mwen di, bon, sa pa rete la, m di, bon, malgre m fin soti pwezi sa yo, men m gen de bagay m ap bat ansanm avè l. M gen pwezi a, ki se antanke moun k ap deklame, ekri. Mwen gen, premyèman, Zoupen Zoup antanke aktè, Zoupen Zoup antanke komedyen, fò m fè yon jan youn pa rale sou lòt, men pou yo konn tou le twa. Ou konn sa m vle di w la? Gen yon ane m bay yon priyorite ansanm avèk pwezi. Kounye a m di, bon, m pral fè yo konnen nan pwezi a, kote m fè videyo, Bal Mayegwen, Dènye Pwofesi, m te fè yon videyo kote Majori Sediksyon ladann tou. Aktyèlman m soti Enspirasyon Freda. Epi m fè nenpòt 5 a 6 videyo. Pafwa, yo wè m se yon lòt figi ki se buzz maker, k ap kraze lemond, e ki nan dimansyon. Gen de videyo w ap wè ou t ap pale talè a ki gen 41 milyon 500 mil moun ki wè l. E bon. Bon, li gen 41 milyon views. Gen moun ki gade l plizyè fwa kanmenm. Gen moun ki gade l plizyè fwa. Donk sa vle di m estime ke si gen yon 5 milyon ayisyen ki sou rezo a, omwen yon fwa l ka tonbe devan w kanmenm. Yeah, li ka tonbe devan. Omwen yon fwa. Men nan estanda l fèt la, gen de fwa ou fè yon bagay, ou gen dwa wè li domine mond lan nèt. Ou konprann sa m vle di w la? Selon imaj ki la, tout moun pote yon zye yo gade l selon sa w vann nan, ou konprann sa m vle di w la? Bon, pou montre w byen tou kijan aspè negatif la mache pi vit, e ki talan, ou konprann sa m vle di w la? Se sa k fè lè m rive yon kote m di bon, se Zoupen Zoup la m vin vann antanke dizè, antanke komedyen, antanke aktè, antanke metè an sèn. E se sa. E aktyèlman la, ou wè n ap travay sou lòt pwojè. E youn nan bagay mwen vin genyen, se pèseverans. E m pa janm abandone. E sa k fè m di, bon, tout moun Zoup en Zoup, fwa lang, wi, wi, m di, m prale. Depi m di m prale, m prale. Menm si w te choute sou mwen fwa. Non, choute a, sa e Zoup en Zoup. Zoup en Zoup choute sou tout moun. E komedyen, non, bagay serye. Non, e pa vre. Komedyen. Ou vin la m fè kòmsi m pa. Non, non, non. Komedyen an choute sou tout. Se choute sou mwen menm, ou konnen. Non, non, non. Komedyen, non, non, non. Lè w se yon figi piblik. Menm jan avè mwen, Natacha, semèn sa. Natacha di konsa, wi. E ti fizik Guy Wewe. Bon, mèsi. Non, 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 non. Gon bagay, bon, gon mesaj m ap tou fè pase la, wi. L ap touche, l ap, non. Lè w se yon figi piblik, nòmalman, ou ka releve ou jwenn nenpòt bagay. Depi l pa detwi pèsonalite w. Ou konprann sa m vle di w la? Pa gen pwoblèm. Mwen menm, e sa ki, non, non. Ou konprann sa m vle di w la? Dakò, dakò. Mwen menm, e menm sa fè, mwen renmen ti blag Natacha. Men pandan Natacha di, si w gen ti fizik Guy Wewe a. Men se yon fanm, kèlkeswa fanm ki gen fizik Natacha tou m pa nan li non. Natacha, se te sèl ou k mouri ki gen nan de, ak de pla men m t ap rete. Bon, ou konnen, Natacha, m te kapab di li se yon komedyèn. Oh, ah, men m ap trip sou li tou? E trip n ap trip. Natacha se yon bèl fanm, mwen renmen l anpil. Ah, mwen m pa renmen l, papa. Mwen renmen l poutèt fòm ni, se youn nan fi m gen plan pou marye. Ba, serye, m gen plan pou marye avè l. Kisa? Natacha. Ah, m pa. M pa konnen, gen anpil moun di paske m wè l gen lajan, monchè, m pa, non, mwen renmen moun nan, men pa jan li a la. Non, mwen menm, mwen renmen l pou m marye avè l. Kòm moun, wi. E si l bò kote m, m ap trete l tankou moun. Men, non, pa konsa, monchè. Bon, chak moun gen chwa pa yo, ou konnen santiman li diferan. Pa konsa, menm Natacha. Mwen menm, m gen plan sa. Li bagay serye, wi. Se sa. E sa l te bezwen. Natacha, nou ba w ti bòz la, cheri doudou. Ouvè kò w. E sa w te bezwen. Demen se lè gwo cho nan men l tou, wi. Li pa egare. Ou konn sa l fè? Li pase pran Dodo, li pase pran Dadou pou l rive sou mwen. Non, sa ki enpòtan, ou konnen, si n pral antre nan mond Facebook la, ou konnen gon Facebook la, li gon sèl branch kounye a. Gen de moun k ap chache mete limyè sou li epi pou l wè kijan nòmalman yo ka reprann kab yo. Se sa ki vin genyen. Ou konprann sa m vle di w la? Monchè, ou fè anpil bagay. M ap poze w yon kesyon rapidman. Èske kite Ayiti vin isi pa ralanti sou sa w ta sipoze reprezante nan je moun yo, jiskaske ou pral eseye atire atansyon? Paske kèlke pa, m ap gade w, pafwa m konn wè kèk ekstrè de sa w fè sou entènèt la, y a une sorte de frustration aussi, lakay ou, kote ke w ap denonse yon seri de bagay, ou estime ke gon ansanm, gon ankadreman ou pa jwenn o nivo de isit la, m pa konnen nan karyè w, pandan tout ou di tout bagay sa. Èske se pa teren kote w ap evolye a ki pa pèmèt moun konsyan de sa w reprezante? Si w t Ayiti, èske w pa panse ou t ap gen plis valè nan je moun? E m pa, mwen menm se yon sitwayen di mond, kèlkeswa kote m rive sou tè a, mwen gen dwa pou m viv antanke sitwayen, paske m pa gen yon patri, ou konprann sa m vle di w la. E mwen Ayiti, mwen alèz, e m isi tou m alèz, e m kapab di w m se youn nan atis ki kite nan domèn mwen ye a, mwen kenbe l 24 sou 24, e lè m isi tou, li vin yon ti jan pi bon pou mwen. Gen de bagay si m Ayiti m p ap di l, men lè m isi m ap di l san limit, e sa vin ban m plis matirite. Yon sètèn libète pou pale. Libète, san kè sote pou m ap frape. Epi, avantaj e enkonvenyan. Non, pa gen okenn pwoblèm. M Ayiti tou, paske lè m Ayiti gon kote li yon avantaj pou mwen. Ayiti m plis bay jèn fòmasyon. Montre yo jwe teyat, prepare yo, wè kijan m ka oryante yo, fè yo parèt nan televizyon, fè yon bann lòt bagay ansanm avè yo, pou m ka wè kijan nòmalman pi devan yo pa t al pran zam. Depi m gentan met nan tèt mwen, depi 5, 6, 7 parèt nan televizyon, yo pa pral pran zam, gen bagay yo pa pral fè, sa m oryante yo, m ba yo, m montre yo, m ba yo yon direksyon. Ou konprann sa m vle di w la? Men isi toujou, kèlkeswa kote w rive, ou kapab angaje w pou peyi w. Li pa yon pwoblèm nòmalman. Alò, w ap avanse jodi a avèk karyè w. Kisa w fè pratikman Ozetazini? W ap viv de karyè w ou gon lòt metye? Non, m al travay menm jan ak tout moun. M travay menm jan ak tout moun, m bay blan lè a, nòmalman. E se kòb blan an ki koz ke gen anpil sa w ap gade la yo, m annik pran de amou m gen an, santiman m gen an, mwen envesti l. Ou konprann sa m vle di w la? Se aktyèlman la, se premye fwa depi m konnen m egziste, mwen isi, mwen gen yon èv ki soti, mwen jwenn moun ki sipòte. Apre tout sa w ap gade de albòm, de Hollywood, ale depanse nenpòt 7000 dola, tout bagay nèt, se fon m, santiman m renmen ni, paske ou wè jodi a w la, ou just gen yon lanmou, ou di bon, men rèv la, moun pa wè rèv la, tout moun wè w se yon moun fou, men ou menm ou wè kote w prale a. Men mwen menm, jodi a, nòmalman w ap wè maten an, m ap pale avèk yon moun, li di m Zoup en Zoup, next video nou prè pou ou wi. Kounye a m di pa gen pwoblèm, m pral prepare yon tèks angaje pou m tranble lemond. Ou konprann sa m vle di w la? Men nan moman la, m di bon, priyorite a, fò m fon oryante, paske tanzantan m wè moun yo, yo plis idantifye m antanke, m te ka di, kòm mari, mari e fanm a la gita. Chak tan yo wè m, yo wè m a yon lòt pèsonaj diferan. Ou te fè l deklarasyon damou vre? Non, se yon fi m renmen anpil. M renmen anpil. Men Natacha tou, kòman w fè renmen Non, ban m ba w byen. on gwo fanm, on ti fanm? On fanm sexy? Paske l se fanm, paske l se fanm, mwen renmen tout fanm. Ah, bon. Yeah, ou renmen tout fanm? Mwen renmen tout fanm. Non, finalman, ou konn pa gen fanm k ap renmen w. E paske fanm nan pa dakò renmen tout fanm. Mwen renmen, yo renmen m. Non, non, non. Non, li inivèsèl. Tout fanm mwen renmen, yo renmen m. Non, men tout fanm, fanm pa dakò ou renmen lòt fanm. Se on fanm ou renmen, se. Men gen de bagay ki vin genyen. Nan kad Natacha, m kapab di w a 100%, gon bagay ki rele renmen e apresye. Natacha pa ba w kòb non, men. E pa kòb li ban mwen, non. Si Natacha tonbe nan men w, sa w ap fè? W ap woule l oubyen w ap pote l? Atis la, n ap fè lanmou. N ap fè lanmou, n ap fè lanmou. Ou konprann sa m vle di w la? Gen anpil lanmou k ap fèt. E nòmalman, epi l lejè, mwen, m ap swiv li lè l ap danse, l lejè. Yeah, li lejè, n ap fè lanmou. Non, e bagay tout bon, wi. Natacha, e ou ki te kòmanse blag la, wi, papa. Yeah. Ti fizik Guy Wewe. E ou ki te kòmanse l, e pa mwen, ok? E se, n ap fè blag la ansanm. Yeah, se nan sans sa, ou konprann sa m vle di w la. E fanm a la gita, se on moun m vrèman apresye tou. E nòmalman, l vin fè on chwa, lè e pa mwen l chwazi, bon, m ret nan mwen menm. Ok. Yeah, men pou tout bon, m te mande l renmen. Tout bon, tout bon. Pou tout bon. Tout bon, ni rad maryaj la, m te achte l vre pou tout bon. Ah. Ni, non, bagay serye, m te achte l vre pou tout bon. E pa pou jwèt. Li just pa t dakò chwa a. Nòmalman, li, m tande levanjil, li pa nan, bon, m ret nan mwen menm. E si l ta kounye a la, li ta di desizyon an wi, wi, se wi. E pa pou jwèt. Ou pa gen madanm? Non, m pa gen madanm, mwen single. Ou pa gen pitit? Non, m pa gen pitit. Oh. Yeah. Ou ka fè medam yo pè, wi. Ah, e sa, wi. Atis ou yo popilè. Epi ou poko jwenn yon moun met men sou ou. Non, m gen moun, m gen moun. Ah, w ap date. Non, non, m gen moun m ap date. Ou konn sa m vle di w la. Fò konn bagay la byen, Guy Wewe. Mwen gen moun m ap date. Men otomatikman, ofisyèlman, m poko gon moun ki ofisyèl. Sa vle di kèlkeswa moun ki ta bezwen pase nan liy date la, m pa gen pwoblèm pou m resevwa w. Mete aplikasyon epi tout bagay ap pozitif. Ou konn sa m vle di w la. Se nan sans sa. M pa konnen si w. Premye nèg ki vin la ki di l pa gen mennaj, pa madanm. Non, mwen di w, mwen ba w verite, mwen di w m gen moun m ap date. Aktyèlman la, kèlkeswa moun nan. Kòman w gen la konsa? Aktyèlman, bon, mwen, m te gen 16, nan 16 la, e gen tout kalite nasyon tou. Ou konprann sa m vle di w la? Gen tout kalite nasyon. Ou gen dwa wè m pale la, e m gen Chinese, m gen Ameriken. Yo pa konprann ou? Non, m pale Chinese tou. Yeah, non, yeah, m pale Chinese. Salye yo mwen. E chi a ka, ou chou, e chi, si a, cha, mwa. Yeah, mwen di yo m kontan wè yo, epi yon bizou. 16 fanm. Non, date, e pa fanm ofisyèl. Date. Yeah. Fò ou konprann date. Date se yon moun ou ka al nan resto avè l ou manje, epi sa fini. Nou ka rive tou nou fon ti lanmou, sa fini. Ou konprann sa m di w la, sa pa mache. Yeah. Men nan nou tout la, kiyès ki pi bon, ki pi ou pi renmen? Sa, dènye sa m ap jwenn k ap rive nan. Non, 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 ou si w ap date 16 fanm, gen plis diferent nasyon nan yo. Kiyès ou pi renmen? Paske nèg ayisyen toujou ap di fanm ayisyèn pi dous, men se sèl fanm ayisyèn yo konnen. Ou menm, ou ban m prèv ke ou konnen omwen 16 gen diferent nasyon. Kiyès ki pi bon nan yo? Ou poko rive nan nivo sa a tout? E, m pa nan fè diskriminasyon pou m ap di ki fanm ki pi bon. Tout fanm dous. Ou konprann sa m vle di w la? Non, e vre, wi. Tout fanm dous. Sèlman sik yo gen dwa pa menm jan. Ah, tout fanm. Wè. Ah, tout fanm dous. Ah, monchè. Non, si m al di ki fanm ki pi bon, se diskriminasyon. Ah, e pa vre, monchè. Bon. Fanm dous. Yeah, tout fanm dous. E pa vre. E pa vre. Ah, m di pa vre. Bon, m pa konnen mwen menm. Tout fanm fè dous la. Non, tout fanm dous. Hein? Tout fanm dous. Pa gen bagay konsa, papa. Non, gen. Ou pa konn fanm. Non, bon, m pa konnen, men mwen menm, m konnen tout fanm dous. Pa gen bagay konsa, pa di sa, m di w. Sa m di w la, m siyen dèyè l, wi. Pa di sa! Tout fanm pa dous, monchè. Non, tout fanm dous. Ou konn sa m di w la. Paske gon bagay ou bezwen konprann. Lè w di fanm nan dous la. Èske w ka gade yon fanm nan je pou w panse ou wè l sanble sa? Depi m gad fanm nan nan zye m, m kapab li tout eskèlèt, tout sa ki pozitif nan li menm pou wè kote dous la ye, wi. Sa w panse de Natacha? E Natacha, tèt dyòl la m renmen. Yeah, tèt dyòl la. Yeah, bagay serye, wi, tèt dyòl la m renmen. Non, ou ka panse blag. E chak tan, nou poko wè fas a fas, depi m wè l m ap bo l. Woy! Yeah, m ap mande l silvouplè, èske m ka bo l? Eh, talè l di w, eh, mesye. Natacha zuzu. Bon, l ap pran sant bouch ou. Bon, menm lè l zuzu, depi l wè yon moun li damou, zuzu a ale. L ap kite w, ou wè se premye bagay l ap fè, l ap di, ban m pran ti fri. Non, m pa gen pwoblèm sa. Ou pa gen pwoblèm sa? M pa gen pwoblèm sa. Bon, antouka, pa gen pwoblèm. Zoup en Zoup gen 16 fanm. M pa di m gen 16 fanm, non. M ap date a 16 fanm. E m dèyè 16 ankò pou m wè kiyès ki pi bon. Ou konprann sa m vle di a? Paske fò w konnen renmen se eksperyans li ye. Fò w fè bon eksperyans pou w ka jwenn yon moun ki bon, pou mwen, pou w pa al nan divòse, pou w pa al gen pwoblèm ankò. Ou konprann sa m vle di w la? Ok, pa gen pwoblèm. Se konstitisyon lavi nou. Mwen kreye li. Notre invité pour ce soir, c'est Zoop Zoop, mesdames et messieurs, il est avec nous au studio. Avec lui, on parle de sa carrière, également de ses réalisations. Aujourd'hui, il vient nous parler de sa dernière création. Zoop Zoop est avec nous au studio pour de plus amples détails. Viv, se lajwa ki bay tout gason lavi. Fanm se yon telefòn ki Ou gen rezon gen 16 update la. Vokabilè fanm se yon mo sakre, li fè mirak san priyè. Inspiration Freda, c'est le dernier. Natirèl, tout kote l pase, l inivèsèl. La dernière création de Zoop Zoop. Zoop Zoop, mizik, bon, se pa yon mizik, ou pa chante, men ou fè des récitals sou des musiques, si nou ka di l konsa. Wi, wi. E èske ou kreye, ou fè des poésies tou, ou kreye des bagay, ou deklame dans des spectacles ou des événements? E sa m fè menm nòmalman, aktyèlman mwen gen plis ke, pandan Covid la rive la, m gen plis ke sou 1 an, se sou sa menm m fonksyone, travay, tout bagay sa yo nèt, fè piblisite tou pou yon bann biznis, epi nòmalman m plis jwenn li nan prive. Bon, jodi a m bezwen lanse yon apèl. Mwen konnen ke nòmalman nou nan mizik, lè n pale mizik, nou nan senkyèm A, ki se mizik nòmalman. M ta renmen, kèlkeswa espektak k ap fèt, bal, m ta renmen mwen k fè ouvèti la. Paske pandan klas la ap prepare pou jwe, moun yo la, epi m gentan lage yon de twa tèks, ou konprann sa m vle di w la? Wè, nan entèmèd yo. Nan entèmèd yo, paske li vrèman enpòtan. Aktyèlman tou, m travay sou bagay stand-up comedy a tou. N ap travay sou tout bagay sa yo nèt, paske m pa, youn nan bagay mwen toujou fè, m pa dakò m yon atis pou m limite nan anyen. Ou konprann sa m vle di w la? M eseye tout bagay, m di, men m ap bat pou yo konnen m nan yon sèl, paske gen atis ki fè tout bagay, ou pa konnen nan youn. Ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm, m chache gen kontwòl anpil bagay, m di, ok, men sou sa m ap chache vann, vann Zoop en Zoop la. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, tankou m gon tèks ki di, gon tèks ki di, m pa konnen si m ka lage li, tankou. Wi, ou kapab. Ou mèt lage l, ou mèt lage l. Gon tèks ki di konsa: Pousyè latè, kokobe langaj, malkadi chikata maling, yon sèl bòbèch lè rèlèmòd. Pwofesi mele nan savann foumi, fon lanmè plen relijyon. Pwason pa janm batize kay pè. Dlo lapli boukannen konesans, rèl frize bay toumant ak yon kouwòn zonbifye, tèt katedral san achitekti, zipopore dan griyen. Kote souflèt koupe zantray, rasin lanmè tranble lafimen, tchovi ap bwè fyèl pou myèl, vòlkan legliz ret san chapo, bouton pa fè maleng konfyans. Krim efase apre peche, jistis chita nan janm fè nwa, pòv pa fè pòv charite, lasinawè fè konkonm zonbi, ben chans pa fè makak rich, rezon mare dan mare domestik, 10 kòb vale 5 kòb. Anbisyon fè w pèdi dinite, tim tim bwache se istwa monden, teknoloji je pete klere, òdinatè modèl pa dire, telefòn chyen san memwa. Machokèt se kòd gita malere, lavi tounen kansè fè nwa, demokrasi bay kòd nan ren, diktati bay lanmò. Sekrè fanm efase peche, pentad lapriyè 3 fwa pa jou. E tèks sa rele Kachimbo san kè. M te pibliye l nan Le Nouvelliste. Men tèks sa, si w ap tande li, se yon pakèt antre soti, gon mo yo gen kontrè yo nan yo. Nòmalman, e sa yo. Anpil refleksyon pou konprann sa w di la. Li plis gen anpil metafò ladan l, sa youn, anpil figi de stil, nòmalman. Ou vin jere sa tou an yon sòs de panfletè. E ou itilize tèks sa yo, se lè ou nan yon gouvènman ki yon ti jan trè, trè ap sakaje w. E tankou m te ka di, yo pa vle moun pale. Ou di, bon, m pral kreye yon lòt langaj o nivo de la pwezi. Nòmalman, se lè w di pwezi, se yon langaj hors du commun. E paske gen yon gran diferans, gen de moun nòmalman, li gen dwa se yon rimayè, li just rime. Ou konprann sa m vle di w la? Men lè w pale de pwezi, ou jwenn ekspresyon, e nòmalman, e ou jwenn ekspresyon, sa w ap di a, metafò yo, epi don imajinasyon an tou. Ou konprann sa m vle di w la? E paske menm lè w tande tout bagay nèt, pi fòs pwezi a se imajinasyon epi sa w kreye a tou. Kreyasyon an, se li menm ki baz. Ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm tou, kèlkeswa atis m wè k soti yon bagay, menm lè l ap di l an kreyòl, m di sa l kreye nan sa. Ban m al aprann yon bagay de li. Ki yon bagay ou wè k kreye la ki atire atansyon w nan mizik, nan bagay? Aktyèlman la, nou, jenerasyon sa nan mizik la, yo fè anpil travay. Ou konprann sa m vle di w la? Jenerasyon sa, yo jwe mizik. Lòt jenerasyon te konn plis pale nan mizik. Lè w pran jenerasyon Rodrigue Milien, Coupé Cloué, w ap tande tout mizik yo gon pawòl y ap pale, yo pale, yo pale, yo pale. Men jenerasyon sa pa fòseman respekte yon tematik, sitou lè ane 70, 80 yo. M kapab di, m se fanatik Coupé Cloué. M renmen Coupé Cloué anpil. Men m kapab di w gwoup m on ti jan vrèman apresye a 100 pou 100, e se de gwoup, jiska twa. Ou konprann sa m vle di w la? M renmen Harmonik, m tande l 24 sur 24. M pa rayi Nu Look, m renmen Klass. Ou konprann sa m vle di w la? Twa gwoup. Ou pa rayi ak m renmen, Non, non, lè m Nu Look m renmen. Nu Look m renmen a 100 pou 100. M tande, paske fò w tande tout albòm. Ou konnen gen nyans nan sa? Non, bon, nan nyans lan, moun nan, gen nyans, wi. Entèpretasyon moun nan pral pran nan lòt fason, epi lòt an do pran nan. Si w di, ah, ou pa lèd. Yeah. Oubyen, ah, ou bèl. Non, sa vle di ou pa di yon bagay a 100 pou 100. Sa vle di mwen renmen Nu Look, ou konprann sa m vle di w la, epi Ou pa rayi Nu Look? Non, mwen renmen Nu Look, mwen renmen Klass. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di pou m retire kò m nan bal mayigwen sa. Se sa ki vin genyen. Men Harmonik lan, mwen renmen. Men ou pa ban m yon tèks ki atire atansyon, ki gen anpil nivo. E yo te pale dènyèman de Ayiti, nou pa moun ankò de Kai, m pa konn si w tande mizik sa. Nou prèske pa moun ankò. Non, si se nouvo, e si se mizik ki fèk soti yo, m poko, m tande mizik yo, kòm, obligatwaman, lè m al tande mizik la, m plis al tande tèks la. Nou pa moun ankò, fò. Yeah, m plis al tande, men lè w pale de tèks la, m plis al tande fon an. M pa al tande fòm nan. Ou konprann sa m vle di w la? Men sa ki enpòtan nòmalman, men m gen dwa di w ke m plis tande tèks womantik yo tou. Ok. Lè m pale w de Harmonik la, m tande albòm nan. Dènye albòm Harmonik lan? Non, m poko tande l. M tande ti kal pa ti kal, men m poko fin tande l tèt. Paske l ap pran anpil tan, ou pa ka tande yon albòm yon sèl kou pou w ap bay kritik. Ok. Fò w tande l plizyè, plizyè fwa, epi kounye a w ap konprann sans sa moun nan di a. E jis kounye a w pa ka bay kritik toujou, paske se moun ki ekri a ki pou di w men sa l di. Non, m panse ke te ka, non, sa ka rive tou, ou menm kòm atis, ou dekouvri kèk bagay ki di anndan sa. Yeah. Epi tou, ou konnen, m pa rayi BIC. BIC se, m tande l anpil. Paske moun sa yo, depi w annik tande l, ou di, ok, men kisa w ap aprann epi tout bagay sa yo. Enspirasyon Freda, se le dernier, se dènye èv ou fè la ke ou vin fè moun yo konprann. Enspirasyon Freda, le titre quand même, si yon moun vle al gade, tande, ki rapò, ki lyen? E lò, kounye a, lè nou rive nan Freda, nòmalman, premye moun w ap jwenn Fabiola Augustin, e non atis li se Fabibi. Se li menm ki ansanm avè mwen nòmalman, ki nan Enspirasyon Freda. Epi nòmalman gen Emmanuela, Emmanuela Maisonnet tou. Tout moun sa yo fè pati de Enspirasyon Freda. E Enspirasyon Freda, se ki kote m soti ansanm avèk tit la. E pou m dirèk, mwen renmen konsa m ye, m dirèk, m pa renmen. W ap wè, mwen wè ke Jessica Généus, youn nan aktris mwen renmen anpil, l ap fè alayin avèk fim ki rele Freda. M di, waw, gad yon siksè bagay sa ap fè. M di, bon, anben m ap vin avèk Enspirasyon Freda. Se konsa m travay tit la e konsa m vin ansanm avè l, Enspirasyon Freda, nòmalman. Donk se pa rapò a fim Jessica Généus. Se pa rapò a fim Jessica k ap fè hit, k ap fè siksè, mwen nan Oscar, k ap domine Lafrans. M di, bon, mwen menm, tout sa ki pozitif, mwen toujou pati dèyè l, paske e dèyè siksè m ye mwen. Wè. Fè lavi tout fanm lakay tounen bèt volay. Gade tokay, gen respè pou fanm lakay. Ak move jan. E youn nan bagay, nòmalman, si w ap swiv depi ki dat m ap ekri, epi kounye a w ap wè, mwen toujou ap ekri, epi nòmalman m ap rive sou jenerasyon 2000 lan. Ou konprann sa m vle di w la? Paske nòmalman lè w se yon atis, depi w vle fè siksè, w ap kapab fè siksè, paske nòmalman m kapab di w se yon analis, ou se yon sosyològ, w ap wè kijan sosyete ap evolye, fò w mache avèk tan an. Ou konprann sa m vle di w la? Paske kounye a la ou pa ka ap ekri pou pa gen Snapchat, pou pa gen Twitter, pou pa gen Facebook, men lè m t ap ekri an 2002, 2003, 2004, bagay sa yo pa t egziste. Ou konprann sa m vle di w la? Kounye a, m te ka di nou nan yon lòt tan, nou nan yon lòt è, kounye a fòk nou mache avèk è la ki se kontanporèn nan, pou n kapab omwen non nou kapab ekri nan istwa a. Ou konprann sa m vle di w la? Paske tan ap chanje, epi kounye a w ap wè kèlkeswa jenerasyon, w ap wè se yon bann timoun kounye a ki pran tèks la, yo gentan mete l sou TikTok, epi yo kòmanse ap gade videyo a, epi y ap fè mouvman, e sa vle di m reponn ansanm avè yo, avèk jenerasyon an. Sa vle di m oblije mache avèk tan an, epi san okenn pwoblèm. Feedback sa ou kòmanse jwenn li deja? E feedback la m kòmanse jwenn li paske m gen anpil videyo moun yo kòmanse voye ban mwen sou TikTok, e m pa t menm gen ide a, menm e lè yo voye l ban mwen, m di, oh, ban m rele kèlke moun pou m di yo fè l pou mwen. E ou menm tou k ap gade kounye a la, ou gen dwa pran videyo a pou voye l pou mwen tou, e san okenn pwoblèm. Epi nòmalman, Mwen wè ou itilize de mo ki modèn, jan w di la, ou fè, ou gentan eksplike l nan sa w sot di talè a la, pa rapò a jenerasyon aktyèl la, ou oblije ap chèche de mo ke yo ka konprann, e ou fè jeu de, ou jwe avèk yo trè byen. Yeah. Kanmenm. E youn nan bagay mwen fè tou, gen de tèks mwen ekri nòmalman, e sa pral depan. Gen de tèks mwen ekri, m gen dwa e fin ekri l kounya la, apre 3 zan, e se tèks sa m ap viv, espesyalman lè l nan politik. Ou konprann sa m vle di w la? Swiv yon bagay tou, mwen chache, m pa sèlman w ap wè, talè w t ap gade yon tèks angaje, ou wè se yon lòt pèsonaj ki vrèman tounen yon dragon k prè pou batay, epi w ap gade kounya la avèk yon lòt tèks e ki sou fanm, w ap wè se yon lòt bagay. Kou w wè m se yon lòt tèks ankò ki sou, pa gen yon fason ban mwen pou m ekri, m pa gen pwoblèm sa. Depi w annik ban m, depi m gen sijè a, m gen platfòm nan, m gen tablo a, m annik ap reflechi, m antre m nan mond lan, imedyatman, mwen ejakile tèks la san okenn pwoblèm. Èske ou se yon nèg ki toujou jwenn de moun ki envite w nan de aktivite pou. Mwen jwenn anpil aktivite m toujou jwenn nòmalman, e se nan aktivite prive, lè gen maryaj, lè gen birthday, lè gen yon bann lòt bagay sa yo, yo envite m prive, e sa k fè tou, e ou p ap ka wè flyers deyò paske moun nan e bagay prive yo fè epi yo envite m annik fin pèfòme, tankou dènyeman la, mwen menm ansanm avèk Misty Jean te rankontre nan pwogram. M pa t menm konnen si nou t ap rankontre menm, ou konn sa m vle di w la. Yo just di m zoup en zoup tan, m di ok, kontre men kijan m pral pèfòme, m annik zèl mwen, epi imedyatman, epi lè m rive m wè, oh, e konsa pwogram nan ye, men m pa t konn anyen. Ou konn sa m vle di w la. Se sa ki vin gen. But kounye a mwen menm m pa plis vle, non, m plis vle ba w angajman ou menm tou, nòmalman. Sa vle di, m gen plas mwen nan bal yo. Bal yo, m gen plas mwen. Enben, mande plas ou, mande plas ou. Ban m ba nou byen, mwen m ap pale ansanm avèk Patrick Fab. M ap pale ansanm avèk Patrick Fab, m pa konn lòt ankò non. Gade kamera. Patrick Fab, Nozil tou. Rodney Noël. Rodney Noël. M ap pale avèk tout nèg champ k ap fè bal. Tout nèg ki nan HMI yo, mwen menm m gen plas mwen la, paske mwen menm m s on atis ayisyen, m s on powèt, m s on komedyen, m s on aktè, m ka fè moun griyen dan san ale. Lè anvan bal yo kòmanse, m sipoze ouvri bal yo. Telefòn mwen, m ap tou ba nou, mesye, m konnen n ap gade m la. 561 860 17 68. Mezanmi, pa pou det non. M gentan gen 16 pou det deja. Ban m kite m fin det anvan. Kounye a m nan biznis. Telefòn nan se 561 860 17 68. Sa m ta renmen la, paske ou konnen. M konnen m gen talan, men se nou k pou ankadre talan tou, epi pou m kapab pwodui plis, epi pou n kapab travay, epi pou n ka fè kè kominote a kontan, kèlkeswa kote l ye a. Wè, kèlkeswa kote a, ou pare pou al jwe? Kèlkeswa kote a. Depi kontra siyen, baton. Mizik sa, bon, m di pa mizik, tèks sa ki disponib la. Chwa mizikal ou fè yo, pou mete anba yo, sou ki baz ou fè? Chwa, m te pran yon mizik Eddy François, espesyalman, se pou m onore l, pou travay li fè. E m te pran yon lòt ankò, yon lòt gwo potanta ankò, paske lè m timoun se nèg sa m ap gade, men tout moun sa mwen rele yo. M pran mizik Tine Salvan, mwen rele l nòmalman, paske gon bagay nou bezwen konprann, jodi a la, Guy Wewe ap mennen. Tout moun nèt bezwen Guy Wewe. Gon lè gon moun ki pral ranplase Guy Wewe, tout moun nèt ap panse ou pa t janm egziste ankò, ou pa t janm fè anyen. E m ap tou lanse mesaj sa, e m lanse yon kòdoleyans avèk tout fanmi e Mario Chandel, e nòmalman ki fèk ale, bon, li devan toujou, mwen menm m poko prale. E nòmalman, men youn nan kritik mwen bay, e paske mwen wè ke ministè de la kilti pa soti yon nòt, e Mario Chandel, yon moun ki chanpyon nenpòt 2 fwa nan kanaval nasyonal, ou konn sa m vle di w la, yon potorik konsa ale, ta sipoze gon respè nan non l. Mesye, n ap travay, mwen m se yon atis angaje, sa se travay pa m m ap fè, respekte lè yon moun gen talan, lè l travay pou peyi l, pou n ba l valè l merite a. Wè, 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 wè. Vrèman enteresan. Zoup e Zoup, ou gon staff k ap travay avè w? Wi, kounye a m gen staff. Kounye a? Yeah, kounye a. Men sa vle di m di m fè yon videyo, nòmalman, se tout bagay soti rapid, yo planifye tout sa m bezwen, yo jere tout sa m bezwen. Ou konprann sa m vle di w la. Vwala, Zoup e Zoup disponib e pou moun ki bezwen li, pou kèlkeswa kote ou ta bezwen l la. M panse efektivman jodi a nan entèmèd yo, nan kòmansman bal yo, ou gen plas ou, kontak yo ka fèt dirèkteman. E m panse ke li enpòtan pou moun yo, m te ka di, konsyan plis de sa w ap fè e ba w pozisyon ke w merite a. Youn nan bagay mwen di, e tankou m wè gon diskisyon pafwa mwen ap fè de rap, e lè y ap fè yon diskisyon de rap, de konpa, ou konprann sa m vle di w la? Mwen, tout se yon pèdi tan, mwen tout moun ap travay pou mizik ayisyèn. Ou konprann sa m vle di w la? Tandans lan ka egziste pou defann tandans wi, Men annou met tèt nou ansanm pou nou wè kijan nou ka vann mizik. Jodi a la, m swiv 90 pousan atis rap ki gen chans yo la, se gras avèk konpa ki ba yo lese pase a, m di l jan l ye a, ou konprann sa m vle di w la? Men, lè w al di mwen k fè bouch ou. Non, ou pa fè bouch mwen non, m bay verite a jan m wè l la. Men reyalite k vin genyen an, se mizik ki vann. Se pa tandans ki vann, ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di annou met tèt nou ansanm pou nou vann kilti a. Paske se youn nan pwoblèm nou genyen, chak moun ret nan ti kwen pa yo, chak atis pè pale avèk yon lòt atis, epi si n met tèt nou ansanm, nou te ka fè anpil pwogrè. Gen anpil albòm k ap fèt tou, gen de bagay ou ka fè sou yo tou, yo ka envite w tou kòm atis sou albòm yo pou kanmenm vin fè yon pati tou. M pa gen pwoblèm tou pou m ekri mizik yo, tèks yo. Tankou lè Zafèm t ap jwe, yo te envite Paul Sadat vin fè yon kout. Yeah. Ou sonje, ou sonje? M sonje. Ou konprann? Donk, yo ka envite w tou sou de albòm pou kanmenm pa kite jan sa mouri. Yeah. E pou kanmenm pou sipòte kanmenm. Yeah. Antouka. Ebyen, e kòm ou gen anpil, m t ap gade nòmalman talè a m ap gade m wè w gon, e pa plis kon jounal non, ou gon, kòman, on chapit sponsor, ou konprann sa m vle di w la? Salye sponsor, mèt salye. E mwen menm, premye sponsor m ap salye, m ap salye Haiti 109, Reginald Chevalier. Se youn nan moun ki fè tout sakrifis pou sa fèt. Anpil respè Reginald Chevalier. E Johnson Napoléon Choukoun, e m te wè w gen Choukoun la, mwen m gen Choukoun tou, y ap vin jwenn mwen. An granmoun, ou konprann sa m vle di w la. Epi mwen gen Kòtèj Elien, mwen gen atis pa m. Epi nou gen, premyèman, nou gen gran bòs Cash, li deyò a la. Se li menm ki deplase jere tout bagay pou mwen. E nou gen J-Baby, nou gen Solo Production, yeah, yeah. Plis ankò, nou gen, lè m pale J-Baby, nou gen RC Caribbean Restaurant, nou gen Excel Restaurant tou, epi nou gen, bon, m tèlman gen anpil. Salye tout moun, salye tout moun. M gen Crème Merveille, epi Crème Merveille, bon, m make sure pou m pa pran nan bal mayigren, m gen Patrick Sanon tou k ap gade m la, m gen tout lòt staff yo, Delry Insurance, ki tout moun sa yo nèt ki patisipe nan mouvman an, espesyalman moun ki chita, ki jere tout bagay mwen, ede m chache kontak, tout bagay sa oryante mwen. Mwen gen Boss Ben, tout moun sa yo nèt kanpe nan koulwa a pou yo kapab sipòte sa k ap fèt la. E nòmalman, e Guy Wewe, m kapab di, platfòm ou genyen an, ou pa gen platfòm e yon tandans atis, ou gon yon bagay, yon patrimwàn, yon patrimwàn pou tout atis. E nòmalman, paske gen anpil moun ki pral, ki pa t konnen m, yo vin konnen m. Tande, tande sa, tande sa, tande sa, tande sa, Zoume Zoup. Tande sa, Zoume Zoup. Mwen tande yon bagay, wi. Oh, ala, tande sa, tande sa. Wè. The sound and the image of the Haitian culture. Yeah. Donk, sa vle di se le son et l'image du culturel haïtien. Yeah. Paske youn nan bagay ki vin gen, ou reprann tout branch nèt. Jodi a la w nan mizik, men kou avan yè m ap gade w nan sinema, ansanm avèk, e kounye a w nan setyèm A, e kounye a ou talè ou nan Gede tou. Ou nan Gede, toujou se kilti la. M te nan konpa. Ou nan konpa, m ap gen defwa m wè tou ou nan achitekti, m wè w nan eskilti, m konn ap gad èv, tout bagay sa yo nèt. Sa vle di ou pa limite sa w ap fè a, e yon jounalis se devwa l. Kèlkeswa branch lan ki nan branch kiltirèl la, li kouvri tout bagay. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di kounye a, m swete ke moun k ap travay yo, si y ap ba w plak, yo pa pral ba w plak pou bagay konpa ankò. Nòmalman, ane a, travay la avanse. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, y ap ba w plak kounye a, ou rete avèk anpil respè. Ou konprann sa m vle di w la? Vwala, mèsi Zoup Zoup, se te yon plezi pou nou te gen w avè nou nan emisyon sa a. Ou gentan fè kou entèlijan, ou bay nimewo telefòn, ou remèsye sponsor, n ap di w bòn chans. Epi, s'il le faut, nou ka kanmenm entèveni kèlke pa si w gen anvi yon bagay. Anvan mwen ale, nòmalman, mwen gen Bull Pick Trading. Bull Pick Trading, se boul pik ki koz ke jodi a la, m pa jennen pou 1000 dola, pou 2000 dola. Nòmalman. E yo, espesyalman, m al lekòl nan men yo. Yo aprann mwen, yo pa pran kòb nan men m, yo montre kijan pou m envesti lajan. Sa vin koz ke nòmalman, jodi a la, mwen pa twò razè. M konn fè defisi tou wi. Gen defwa m konn pèdi lè stock market la yon ti jan down, ou konprann sa m vle di w la. Men gras a Dye, nòmalman, Ou toujou kenbe? M toujou kenbe paske lavi se pèseverans, se yon lekòl pèseverans. Wè. Antouka, mèsi Zoup Zoup, bòn chans, men a la pwochèn. E nou espere wè w ankò trè byento pou yon lòt pwojè. E menm nou ta renmen wè w sou sèn avèk de fòmasyon mizikal nan de festival kote w ap pèfòme. Amen, batay fè l san kè. Mèsi. One love. Respè.